Donk, n ap goumen pou ke nou kapab gen yon lòt Ayiti. Men malerezman, e vagabon anndan peyi a nan tout nivo, vagabon a kostim, vagabon a vès, vagabon tout nivo, nan tout sektè, nan diferan sektè anndan peyi a, enben ap fè lòbèy pou ke yo mennen peyi a nan yon sitiyasyon tèt chaje. N ap lanse yon SOS maten an a Direksyon Jeneral de la Polis Nasyonal. N ap mande a mesye ki gen blende nan men yo, nan moman n ap pale la. N ap lanse apèl a meri Pòtoprens. Genyen yon dam, mwen pase wè Matisan 4, anfas Matisan 4, ki devan San Fwontyè lan. Dam sa ta pral Dèlma, selon enfòmasyon ke m genyen. Dam nan ta pral Dèlma, li gen yon bout sak bò kote li, li resevwa bal pandan mesye yo ap goumen antre yo. Goumen Tibwa avèk Gran Ravin nan fò l fini mesye. Li lè li tan pou nou fini ak goumen sa. Pou yon kesyon de teritwa. Li lè pou goumen sa fini. Twòp kadav, twòp moun mouri sou Matisan. Bay popilasyon yon chans, li pral viv mwad desanm li, fò l kapab yaya kò l, fò l kapab pran plezi l. N ap mande Izo yon chans, n ap mande Ti Lapli yon chans, n ap mande Krisla yon chans. N ap mande Krisla yon chans, n ap mande Ti Lapli, n ap mande Izo yon chans maten an la. Nou mande nou yon chans sou Matisan mesye. Fòk goumen an kanpe! Fò n kanpe goumen an. Li pa posib. Yon bann inosan ap mouri. Nou nan goumen antre nou. Pran randevou sou yon lòt teren kote pa gen moun. Pran randevou sou yon lòt teren kote pa gen moun. Al tire kout zam. Li pa ka nòmal pou ke moun y ap pase pou y ap viktim. Cette dame a été victime ce matin pandan ke nou menm nou t ap goumen antre nou. M ap mande padon, m ap mande silvouplè mesye, mesye k ap goumen yo, mesye Ti Lapli, Izo, e Krisla, Babekyou pa la nèg yo. Se ou k chèf G9. Degaje nou mesye. Kanpe goumen an. Kanpe goumen an. Kanpe gè a. Li p ap mennen n okenn kote. Dam sa a l ap benyen nan san l nan moman n ap pale la a. Nou mande pou lapolis fè kòdinasyon avèk lameri pou yo leve kadav dam nan pou kochon ak chen pa manje l. Mwen mande direktè jeneral, direktè jeneral la, ok, nou mande direktè jeneral Elbe ansanm avèk majistra Pòtoprens lan pran dispozisyon nan moman n ap pale la, gon dam k ap benyen nan san l sou twotwa devan San Fwontyè la, fè blende a akonpaye anbilans pou al dèyè, paske gè a kanpe la. Nan moman n ap pale la, gè a kanpe, pa gen gè. Lè m t ap pase a, pa t gen gè. Men dam nan gentan mouri depi maten. N ap mande pou ke mesye yo nou kanpe gè a. Pou bay popilasyon yon chans pou l fè aktivite l kòmsadwa. Dam nan se Dèlma l ta prale, selon enfòmasyon ke m genyen. N ap mande nou yon chans mesye pou moun yo, pou sitwayen pezib yo pase sou Matisan pou al regle aktivite yo. Li pa nòmal. Malerèz la pral regle afè l, epi l mouri anba bal. Li pa nòmal pou 2 jenn gason pral regle aktivite yo, pou yo mouri anba bal. Li pa nòmal. Le directeur général Elbe pran dispozisyon pou jere sa. Maten an pou leve kadav sa a pou dam nan, pou kochon ak chen pa manje l. Paske sou Matisan se plizyè fwa m ap gade kochon ak chen k ap manje kadav moun ki mouri sou pa bal. Fòk gen dispozisyon ki pran pou anbilans meri Pòtoprens silvouplè. Meri Pòtoprens, wè m peze sou sa. Meri Pòtoprens. Meri Pòtoprens. Si m pase sou Matisan, mwen wè kochon ak chen ap manje dam sa. Si m pase, mwen wè kochon ak chen ap manje dam sa, m pral pote plent pou nou kòm kriminèl. M pral pote plent pou nou. M ap pote plent kont nou. Fòk nou pran dispozisyon pou nou al leve kadav dam nan. Paske se wòl lameri pou ranmase kadav ki egare nan lari. Ok? Menm jan tou, maten an m ap mande pou ke sou zòn Pèleren, gen yon ponp gazolin k ap bay gaz. Gen yon ponp gaz k ap bay gaz, gen pwoblèm ki poze, moun pa ka rive a lè nan travay yo paske ponp lan ap bay gaz, tout moun, poukisa yo pa pran dispozisyon pou yo bay gaz la nan aswè? M panse ke li enpòtan. N ap mande majistra Normil, prezidan konsèy minisipal Petyonvil la, pran dispozisyon ansanm ak lapolis pou nou jere kesyon sikilasyon, paske lè moun yo pral travay, ap sòti anwo Laboul, ap sòti anwo Tomasen, ap sòti anwo Fèmat, lè yo rive sou kote ponp gazolin nan ye a, li bay pwoblèm. Yon pakèt moun benyen fè gaz. Fil datant lan, li difisil pou ke sikilasyon an òganize byen. Wi, dotan ke nou wè majistra Normil, dotan ke nou wè majistra Normil ki gen yon aktivite, ranmase fatra. Alò, nou envite Maten Deba ta swete nou rankontre avèk responsab kominikasyon meri Petyonvil lan, ki te pase isi an pou vin ban nou kèk ti bagay, kisa meri a ap regle, ki aktivite, èske gen pwoblèm ki fè ke gen anpil aktivite pa ka fèt, nou ta renmen konnen, paske nou konnen majistra a te vrèman pwòch prezidan an, men vrèman depi prezidan asasine, nou aktivite meri Petyonvil la desann. Depi prezidan an mouri, tout bagay prezidan te antame bloke, yo kanpe yo, ok, e se trè malere pou Ariel Henry qui arrive à la fin de son mandat, selon le vœu de la constitution amendée. Premye minis lan gen pou pase 120 jou. E pa vre? Selon akò, selon la constitution amendée. Premye minis lan, l ap gen pou l, lè prezidan mouri, l ap gen pou l pase 120 jou, pa sa? Konsèy dè minis lan, hein? Sou leadership konsèy dè minis lan, li pou pase 120 jou pou l fè òganize eleksyon. Donk 120 jou a rive depi yè. Depi yè, depi le 20. Kiyès k ap fè egzekite? Konsèy dè minis lan. Le conseil des ministres pran dispozisyon. Ok? Se le conseil des ministres. Dayè, se konsèy dè minis la ki pral, ki si gon lòt gouvènman ki pral monte, se konsèy dè minis la ki dwe valide konsèy, valide lòt kabinè a. Kounye a, kesyon pral poze, mesye gon bann, ayayay, mezanmi o! Èske se konsèy dè minis la ki te valide sa ki te fèt la? Wi. Wi. Konsèy dè minis lan ki pral valide lòt kabinè ministeryèl la. Kounye a, kisa k pral pase? Doktè Ariel Henry twouve l ant l'enclume et le marteau. Èske l ap rive tout bon vre monte kabinè a? Menm lè m gen enfòmasyon ki fè m kwè ke nan Dèlma 75, kay mesye Gué, Jean Gué, kabinè a monte. Selon enfòmasyon ke m resevwa, le cabinet, ok, ministériel, li moute. Kòman se? Kòman se? Bon, gen moun k ap ret nan, gen moun k ap ret nan gouvènman an. Menm si remaniman. Gen moun k ap ret nan gouvènman an. Men kòman fè se nan kay prive? Le ministre de l'économie et des finances, l ap ret nan gouvènman an. L ap toujou nan gouvènman an. Donk, gen de minis e. Minis komès la se yon jèn gason k ap byen travay. Bon, m pa konnen. Minis anviwònman tou? Kòm m tande se anndan yon kay. Minis anviwònman? Bon, mwen m pa konn poukisa mache presize sa. Bon, ok. Poukisa mache presize sa? Èske gen nesesite pou monte yon lòt gouvènman nan moman la? Èske lè sa nou ye la, se lè pou ta kesyon monte gouvènman? Èske peyi a gen pwoblèm gouvènman la, nan moman la? Adrese pwoblèm peyi a la sou kesyon sekirite. M panse se bagay sa pou gouvènman ta mete anfaz sou li. Vwala. Men m pa wè mwen menm, mwen menm pèsonèlman, mwen menm pèsonèlman, m pa gen enterè ni nan monte gouvènman. Alò, gon kesyon de presyon ke premye minis la pran la, nan men sinyatè, akò 11 septanm nan. Moun ki te siyen akò yo, ki ap bay anpil presyon. Men blan mande fon ti kanpe. Leblanc, la kominote entènasyonal mande fon kanpe. Paske kominote entènasyonal la, li plis pou yon akò global. Akò global k ap enkli akò 11 septanm, akò Montana, akò CSOC, PEN, epi Sena de la Repiblik. Alò, se te sa, lè twa dènye. De emisè, de dènye. Alò, de dènye emisè yo, se te sa yo te rekòmande. E sa yo te rekòmande. Vwala, se te sa yo te rekòmande. Èske w pa kwè se sa k ap pase? Bon, m pa konnen non la, pou lenstan. Mwen menm nan dènyè minit yo, mwen menm selon enfòmasyon m genyen, se ke se e la n prale. Se la n prale. Nou prale nan yon akò global. E si nèg yo pa al nan yon akò global, m ba w garanti Josué Lexidor. E mwen k ap di sa maten an la. Si doktè Ariel Henry kraze gouvènman sa k la a, l al moute yon gouvènman avèk des petits copains, des amis, je vous le garantis mon ami, Doktè Ariel Henry p ap fè 2 mwa sou pouvwa. Doktè Ariel Henry, Doktè Ariel Henry p ap fè 2 mwa. Si Doktè Ariel Henry kraze gouvènman sa a, Sans un consensus largement large, suivez mon regard, selon le président de la République, Jovenel Moïse. Tankou l te di sa. Si doktè Ariel Henry pete kou boulin, dayè gen de minis la, m pa konn kòman ou pral fè yo valide konsèy dè minis la, lòt kabinè ministeryèl la. On nèg ki pran pozisyon, pa egzanp, le doktè Claude Joseph. Tout peyi a aplodi la décision de Claude Joseph, la prise de position de Claude Joseph, le docteur Claude Joseph, face à la montée des Dominicains, du président dominicain Luis Abinader. Pou l di Luis Abinader, ou pa chèf deta lil la, ou se chèf deta République Dominicaine. Afè Ayiti, se afè Ayiti. Ayiti gen yon se yon leta. Se pa yon leta anndan Repiblik Dominikèn. Pran men w. Misye rekadre le prezidan dominiken. An, poutèt sa Claude merite sòti nan gouvènman an. Sa k pase? Sa k pase? Dominiken te mande pou retire l wi. Eben, e sa k di a? Li voye, li delege yon emisè menm. Kòman se? Non, se yon nouvèl n ap bay la. Non, se bon, enfòmasyon wi. Li, le prezidan dominiken, misye delege yon emisè an Ayiti oprè du PM Ariel Henry pou mande la tête de Claude Joseph. Maintenant, des détracteurs au niveau de ce pays, du secteur politique, ki te vle bezwen, ki bezwen, ki te bezwen diplomasi a, yo mande pou ke doktè Ariel Henry voye Claude ale nan kad yon remaniman oubyen nan kad chanjman de gouvèneman. Men se byen konte mal kalkile. Paske peyi a ap swiv sa k ap pase la. Doktè Claude Joseph, li pa pou kont li. Li pa pitimi sangadò. Li sòti nan yon sektè. Li sòti yon kote. Paske jodi a la, di m sa w vle. Yon nèg ki pran pozisyon fas ak yon moute vagabondaj de yon prezidan dominiken k ap imilye Ayisyen an Repiblik Dominikèn, e jodi a la, li merite, li merite pa fè pati de yon gouvènman? Sou ki baz? Ce n'est pas possible. Ok? Se pa posib. Où est passé votre patriotisme? Où est passé votre sens de nationalité, de nationalisme? Kote sans nasyonalism se de nèg anndan peyi a? Kote li? Vagabondaj dominiken yo, èske w konprann? Kounye a pou yon nèg kanpe pou ap vin di m, oh wi, Claude Joseph sesi, Claude Joseph. Non! M pa gen pwoblèm non. Ou mèt ranplase Claude. Dayè lè nèg la pa t vin rete pou fè pou fè le tan, yon pakèt tan nan bagay nan gouvènman an. Dayè c'est un technicien, se ou konprann? Men, sa manke elegans, Pierre Martin. Li manke elegans. Lè w gen pozisyon sa a anndan yon gouvèneman, li vin pa potab pou ou. Donk sa prezidan dominiken an te mande a, Se rekòmande oubyen te swete a, te swete a. Vwala. E li fèt vrèman?